Maten an, nou salye les membres de la presse pale, ekrit ak televize. Nou fè konferans de près sa dans le cadre de desizyon ke minis jistis lan te pran pou ke l akonpanye ansanm avèk lapolis pou al dekrepi bann gang Vilaj de Dye yo ki mete dlo nan zye popilasyon ayisyèn nan sitou dans le Grand Sud. Menm kote a, m tande yon pakèt òganizasyon dwa zimen, pa egzanp Pierre Espérance ki tou pran devan. Dayè mwen m konnen ke depi lontan ke Pierre Espérance pa gen òganizasyon, pa gen òganizasyon dwa zimen ankò, se yon pati politik li genyen. Menm OPC ki se Renan Hédouville ki fè sa k rele yon fizyon ansanm avèk Pierre Espérance. Nou menm nou pote tout solidarite nou bay minis jistis lan. Laprès ban m eksplike nou byen. Bagay Vilaj de Dye sa s on pwoblèm pou popilasyon ayisyèn nan. Nou konnen se pa de moun non k mouri. Gen de moun ki mouri laprès pa bay yo non, pa konnen yo non. E pa de moun non ki met tèt yo nan yon sitiyasyon ki vrèman difisil. Sitou lè gang sa yo ap tire youn avèk lòt, e pa de moun ki pran bal. Jodi a nou menm, antanke le dirigeant de Uniforce, ki se Union des organisations des forces sociales d'Haïti, m pa ka konprann chak lè lapolis pral antreprann pou pran dè desizyon avèk gouvènman an, m wè gen yon pakèt òganizasyon dwa zimen ki di sa pral rele se ben de san. Pandansetan, lè gang yo tiye moun, m pa janm tande òganizasyon dwa zimen yo revòlte. Nou menm m pa ka konprann ke pou m wè chèf gang ki rele Zo a, kote ke sou rezo sosyo, misye ap antrene lame kanibal li yo, kote ke l ap planifye dè estrateji, sètadi pou wè kijan ke l pral afwonte lapolis. Nou menm, nou an dezakò pa rapò de Pierre Espérance. Dayè, tout moun konnen ke nan ki kontèks li te divize avèk madam Yolès Gilles. E paske se yon kòb li te leve nan ona plizyè lajan, kote ke madam Yolès Gilles wè se bagay ak de koripsyon k ap fèt, li kite òganizasyon pati politik Pierre Espérance lan. Jodi a, nou menm n ap di ansanm avèk Nickman Delille, de konsè avèk le ministre de l'Intérieur, an palan de mesye Audin Bernadel. Mwen konnen Nickman se youn nan nèg ki gen sa k rele de karaktè. Nou menm, se youn nan nèg ki pa janm kouri de desizyon l. Nou pote tout sipò nou, tout solidarite nou. Paske sa k ap pase nan Vilaj de Dye a, se yon bagay ki revòlte konsyans tout moun. E pa de moun. Se menm Vilaj de Dye sa ki akouche gwo chèf gang ki rele Anèl Joseph la, ki nan prizon, jiska no jou pa gen moun ki pran yon enfòmasyon de misye ki swivi ke lajistis ap fè ansanm avèk chèf gang sa yo. Okontrè nou menm nou di atansyon, pa okipe pil moun òganizasyon dwa imen sa yo, moun sa yo se son dè mèsenè, chak lè pral gen yon desizyon lajistis, se menm moun sa yo k kanpe. Yè nou t ap swiv a la lèt diskou prezidan. Prezidan, chèf leta pa pale anpil. Se pa tann dat ou ofri yon pakèt malere, malerèz anndan peyi a, nan peryòd sansibilizasyon kowonaviris la, 3000 goud. Se filalang w ap fè ansanm avèk moun sa yo. Dayè, m ap di sa sensèman, yè, antanke dirijan, m t ap tande diskou la. Men pa bliye gon pwoblèm. Toutotan ke ou kite minis afè sosyal sa, an palan de madam Yolette Altidor, paske laprès gen bagay nou pa konnen, Madam Yolette Altidore se yon ansyèn direktris jeneral le ministè de l'environnement. Al fè yon mikwo-twotwa nan ministè lanviwònman. Se yon madanm ki gen dwèt li tranpe nan koripsyon. A sèt epòk, menm minis Jouthe te minis anviwònman. Tout an dezakò ansanm avèk madam Altidore. Men si prezidan an di ke dènye ti rès la se pou pèp la, se manti w bay. Paske ki wòl yon minis afè sosyal? Li sipoze akonpanye moun ki nan katye popilè yo. Men pa rapò de pandemi sa, m pa wè pandan ke w ap di dènye ti rès la se pou pèp la, se madanm Altidore ki fè tout deriv de koripsyon l nan ministè anviwònman kote ke se menm li menm la, kote ke Dejean Belizaire, yon ansyen koriptè, ou mete l kòm minis afè sosyal. Nou menm n ap di avèk prezidan an, si w ta vle ke diskou yè ou fè a, malgre se pa tout moun ki te tande l. Dayè prezidan, gon blackout anndan peyi a. Ou te ofri nou ou t ap ba nou kouran, menm lè ke te gen yon pwoblèm sosyal, pa rapò te gen anpil ti pwoblèm peyi lòk, men fè yon minimòm defò pou ba nou kouran. Men, toutotan ke ou kite madanm Altidore Kòm le minis dè zafè sosyal, ou wè zafè bagay kit alimantè yo, y ap fè wout kwochi. Ou wè bagay 3000 goud mon cash la, l ap fè wout kwochi, paske madam sa pa gen abilite. E pa pou san rezon ke nou menm, nou zòt, antanke aktè ki konsène, antanke le militan politik angaje, nou pran le devan pou n di prezidan, madam Yolette Altidore, pa gen plas li o nivo di ministè dè zafè sosyal. Okontrè, depi lè l moute nan tèt ministè sa a, se ransone l ap ransone tout ti rès lajan ki rete o nivo di ministè dè zafè sosyal pou l mete nan pòch li. Pou fini, n ap di laprès, ou wè zafè òganizasyon dwa imen ki gentan pran kontrepye kontre le minis de la jistis, kont minis enteryè lan, n ap di sa klè. Moun òganizasyon dwa imen sa yo pa konn tande kri lè yo kidnape moun. Okontrè moun sa yo, se son dè moun ki asosye avèk dè chèf de gang pou yo kapab santi yo konfòtab pou yo jwenn dè lajan menm o nivo entènasyonal. Nou menm nou klè n ap di, minis jistis lan fè tout sa w kapab pou kapab retire chèf gang sa yo nan figi moun ki reprezante obstak anndan peyi a. Merci beaucoup les membres de la presse ki ba nou posibilite sa pou nou kapab fè revandikasyon nou pase. Merci beaucoup. Bon, alò gen anpil moun ki estime ke se yon ak de patizanri k ap poze anba nan zòn Vilaj lan, sè ke moun yo plenyen, yo di Vilaj de Dye p ap batay avèk tèt li. Se pa pou avèk pwòp tèt li l ap batay, okontrè yo menm di nèg sa yo pa tiye moun ki andedan an. E se anfas baz Pilate e anfas lòt baz ki anfas yo y ap goumen. Poukisa pouvwa a pa janm deside di l ap fè yon dezameman ant tout baz yo nèt, osinon pou mete tout gang sa yo hors état de nuire? Poukisa twò souvan pouvwa se Vilaj de Dye li sible? Mwen dakò, wè kesyon w sot di a gen anpil enpòtans. Men pa bliye tou, mesye Vilaj de Dye yo reprezante yon danje sosyal. Okontrè, zam nèg sa yo gen anba, Leta li menm l ap kòmanse pa rapò yon kote ki se Vilaj de Dye. Okontrè, tout krim ou wè ki fèt nan Vilaj de, tout krim ki fèt nan peyi a, se Vilaj de Dye. Okontrè, ou sonje anpil moun yo te kidnape, jèn fanm, jèn gason, se nan Vilaj de Dye ke y ale. M kwè ke Leta pa rapò de mèg moral ke l genyen, li pa ka fè tout bagay yon sèl kou. Men menm kote a, mwen m konnen kapasite mesye Mèt Philippe Delille genyen antanke minis lajistis, prensipalman l ap kòmanse nan sa k rele Vilaj de Dye. Paske chèf gang Vilaj de Dye yo, se nan pi gwo danje. Tout pwoblèm ou wè ki genyen dan le gran Sid, se mesye sa yo, yo travay de konsè avèk mesye Gran Ravin yo. Paske lè yo ransone yon machin, oubyen yo detounen yon machin, se mesye sa yo ki gen gwo zam nan men yo k ap fè travay sa yo. E pa pou san rezon ke nou menm nou di ke, asavwa de mesye Lickman Delille, pa okipe òganizasyon dwa imen sa yo, paske moun sa yo se son dè mèsenè, chak lè ke lapolis pral pran inisyativ, sètadi pou detire chèf gang sa yo nan katye popilè, menm OPC, laprès gon presizyon m ap rann, m ap di nou la, si m t ap swiv byen, wè lè Renan Hédouville t ap pran djòb sa, e pa deranpe deranpe nan mitan mesye PHTK yo. Jounen jodi a m pa ka konprann, se menm OPC sa ki fè fizyon ansanm avèk Pierre Espérance ki gen yon pati politik ki rele dwa imen. Jodi a nou menm nou vin la pou n denonse l, nou di ke ansanm avèk minis jistis lan pa fè bak, okontrè se pou krake chèf de gang sa yo, pou retire moun sa yo ki reprezante yon danje nan sitou nan anndan peyi a dan le gran sid. Nou menm nou trapiye minis jistis lan, n ap tann ke pou destitiye pil vakabon sa yo ki reprezante yon obstak anndan peyi a. Mèsi bokou. Ou pa pè pou operasyon sa pa transfòme an masak? Bon, m kwè ke yo gen dè nèg ki trè pwofesyonèl, li p ap janm transfòme an masak. Ou wè? Si w t ap swiv byen, minis jistis lan bay 72 è de tan. Ou wè, si gon moun ki ret anndan, tout moun sa yo, ce sont des mercenaires. Paske mwen menm tou, si m te rete nan Vilaj de Dye, m se yon nèg ki sen, m pa t ap janm ka ret anndan sa pou m ap kosyone lè chèf de gang sa yo ap kidnape moun. Si w wè gon moun aprè iltimatòm ke lapolis bay pou retire kò anndan Vilaj de Dye, si w wè moun sa yo rete toujou, tout moun sa yo, tout ce sont des gangs. Paske anndan pa gen sen. Ou wè, gen plizyè kategori de moun. Gen moun ki se antèn. Gen moun lè yo kidnape moun yo, se yo menm ki bay moun yo manje anndan, se yo k ap veye moun sa yo. Tout moun ki anndan, ki rete jiskadojou, moun sa yo asosye yo avèk dè chèf de gang. Si w t ap swiv sou rezo sosyo, gon dam ki t ap bay yon entèvyou, li di ke toutotan ke chèf li pa sòti, li p ap sòti, paske chèf li ap defann li. Ki chèf li ou konnen? Izo. Se Izo. Paske pifò moun sa yo, yo gen men tranpe nan tout krim k ap fèt anndan Vilaj de Dye. Egzakteman. Anndan pa gen inosan. E pou lapolis pran tout mezi nesesè pou krake bandi. Paske bandi sa pa sipoze ale nan prizon. Paske tout bandi sipoze ale nan simetyè. Paske, wi, tout bandi sipoze ale nan simetyè. Paske, non, pa gen inosan anndan. Tout moun sa, tout se sont des gangs. On pakèt kriminèl ki anndan Vilaj de Dye. Paske tout moun ki sensè yo, tout moun ki entèg yo, tout gentan al fè wout yo deja. Mèsi bokou.